Èske yon kretyen li menm kapab mete lajan pou nan sèkèy la pou y ap antere moun sa a kòm ofrann ou adore mò a? E dezyèm kesyon an, an palan de si pa egzanp ke m ta gen yon madanm e nou vin rive fè swadizan yon twa pitit, e nou fin fè twa pitit la, apre sa, m vin avèk madanm lan, e m vin pa deside pou m kontinye fè pitit ankò, èske mwen, plizyè fwa m wè sa fèt, e moun nan pran planin, èske yon kretyen kapab pran planin nan sans sa yo? Mèsi bokou. Dakò. Èske yon kretyen ka met lajan nan sèkèy? Wi. Depi li konn mò a bezwen pou sèvi, li ka mete kòb nan sèkèy la. M pa di w Danbala pete sou legliz la. Bon, pou yon moun mouri, y ap met kòb nan sèkèy pou li. E pou l sèvi kote l prale a. M pa konnen. Bon, e yo k konnen. E èske yon kretyen ka fè planin? Depi se li k fè timoun fèt, li ka pa chwazi pa gen timoun. E èske yon kretyen ka fè planin? Nou di planin se planifikasyon. Wi, yon kretyen kapab planifye vi l, planifye konbyen timoun li ta renmen genyen. J'ai bien dit, pa konbyen timoun l ap fè ou pa fè timoun. Konbyen w ta renmen genyen, konbyen w ta renmen Lesenyè ba ou. Lè w fin planifye a madanm ou se de timoun ou ta renmen genyen. Mentnan nou pral nan lapriyè. Nou pral nan lapriyè pou n di Bondye, konsideran, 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 nou ta renmen gen de timoun, men se li k Bondye, e li k Bondye lavi a, li k kreye moun, e li k fè moun. E si pou lasyans spèmatozoyid rankontre a ovil moun fèt, nou menm nou kwè spèmatozoyid mèt kontre a ovil depi dan letènite pase rive dan letènite fiti, timoun p ap fèt, fò Bondye vle, paske fòk gen souf de vi. Lasyans pa ka fè souf de vi a. Fòk gen souf de vi an. Donk pou yon moun fèt pa gen aza ladann, se volonte Bondye. Bon, si an nou vle gen de timoun, men tout fwa se volonte paw ki pou fèt, se ou kap deside, men sa n ta renmen, wa fè nou konn volonte w e wa fè volonte w. Men chita nou deside nap gen de timoun, nap gen twa timoun, nou pap gen ankò. Oh, nou rive lwen. Hein? Nou rive lwen. Se nou k fè timoun yo lè sa. E nou k fabrike yo. Hein? Lè timoun yo fin fèt, nou te dwe ekri non nou tout sou fwon yo pou nou mete Made in Haiti, oubyen Made Ariel Désir, Made Akayè. Pa nou k fè yo. Timoun pa nou. Mèsi anpil zanmi oditè.